Diferans ant nèg mòn a nèg lavil. Nèg mòn pa bezwen otèl, yo sizonnen nan tout raje. Nèg lavil se sou do kay, nan kamyonèt, nan koridò. Kote w jwenn enfòmasyon sa yo? M pa konn kote w jwenn yo. E ou menm, esplike m. Kaka k pral voye. Nèg andeyò benyen chak lè pase bò yon rivyè. Nèg lavil benyen chak lè lapli tonbe. Retounen. Nèg lavil benyen chak lè lapli tonbe. Diferans ant lontan a kounya. Lontan, si w bezwen gen ènmi, se manje sou moun nan san w pa ba li. Kounya, si w bezwen gen ènmi, se prete l kòb oubyen vann li kredi. Sa w di m la a? Kòman? W ap pale laverite. E ou menm? Ban m diferans. Kaka k pral voye. Lontan timoun te konn gen lespri koridò, kounya timoun gen lespri fant dèyè. Bon, retounen. Kounya timoun gen lespri fant dèyè. Diferans ant lontan a kounya. Lontan tifi te konn penyen len lan lòt. Kounya depi yo pa gen yon ke cheval nan tèt yo, yo pa demwazèl. Sa w di m la a? W ap pale verite wi. Kòman? E ou menm? Ban m diferans. Kaka k pral voye. Lontan jenn fanm te konn al jete fatra. Kounya jenn fanm depi l gen ti mennaj. Se rete nan telefòn menm benyen l pap benyen. John retounen. Se rete nan telefòn menm benyen l pap benyen. Si yo ta di w chache yon bèl fanm ki renmen benyen, kisa w t ap fè? M ta pito fè jounen an ap etidye kosinis avèk sinis pou jistan m konprann li. W ap pale verite wi. Sa w di m la a? E ou menm, si yo ta di w chache yon fanm kout ki konn fè manje, kisa w t ap fè? Kaka k pral voye. M ta pito fè jounen an anba yon tiyo avèk yon paswa. Ret tann li pou jistan l plen. Kòman? Retounen. M ta pito fè jounen an anba yon tiyo avèk yon paswa. Ret tann li pou jistan l plen. Diferans ant mawozo ak blòdè. Blòdè toujou gen mòpyon, mawozo toujou gen maklouklou. Sa w di m la a? Avè w m ap pale? Hein? W ap tire pwen sou mwen? Avè w m ap pale? Hein? E ou menm? Esplike m. Kaka k pral voye. Blòdè toujou razè. Kòman? Mawozo toujou ap okipe fanm. John retounen. Blòdè toujou razè. Mawozo toujou ap okipe fanm. Diferans ant malere ak gran nèg. Malere ta pito met boksè, kilòt nan pla l pou yo ka kwit vyann le dimanch. Sa w di m la a? Gran nèg fin manje raje, li di se salad. Kòman? Nan zafè malere, avè m w ap pale? Avè m w ap pale? Avè m w ap pale? Kòman? E ou menm, esplike m. Kaka k pral voye. Lakay malere chak jou kabann chanje plas. Men gran nèg, men gran nèg pa benyen menm yon fwa nan yon mwa. John retounen. Men gran nèg pa benyen menm yon fwa nan yon mwa. Diferans ant lontan ak kounya. Lontan si w bezwen marye fò w al reprezante w kay paran. Kounya si w bezwen marye ou al reprezante bous lajan w. Sa w di m la a? Men bon verite. Wè pitit fi m nan la, fò nou gen kòb wi. Bon m gentan. Ou gentan, ou gentan kisa? Kòman? Ou gentan kisa? Kisa ou gentan fè a? Kisa misye gentan fè a? Kounya la esplike m. Kaka k pral voye. Lontan lè w al nan resepsyon ou yo tiye bèf apre sa yo ba w ji natirèl kounya lè w al nan resepsyon se pen a dlo sikre yo ba w. John retounen. Kounya lè w al nan resepsyon se pen a dlo sikre yo ba w. Kisa pou yon fanm fè pou l kale tèt ou? Cheri fè m tout bagay, boule tete m pa ladann. De kisa w ap pale nan klas la, hein? Wouyy, men mwen menm tou, woule tete a pa fè m byen. Sa w di m la a? Woule tete a bon wi. M anvi bay kòb. E ou menm, esplike m. Kaka k pral voye. Depi l fè manje a, li ban m ti graten, menm bous papa m m ap pote ba li. Kòman? Retounen. Depi l fè manje a, li ban m ti graten, menm bous papa m m ap pote ba li. Si yon fanm di l ap fè 6 pitit pou nou, kisa n ap di l? Kaka k pral voye. Mèt la, m pa vin fè poulaye non. M pa vin fè ekip foutbòl non. M ap pran 2, rès 4 la se kout piti. E ou menm, sa w ap di l? Pitit se byen malere. Li mèt ban m 3 douzèn. Diferans ant Ayiti ak lòt bò. Lòt bò, depi w gen 18 an ou granmoun. An Ayiti ou gen 43 an ou kay paran w. Kòman? E pa avè m n ap pale. E ou menm, ban m diferans. Kaka k pral voye. Lòt bò, a 18 an, ou ka al nan otèl. An Ayiti, depi a 6 an, timoun ap sizonnen anba kabann. John retounen. Depi a 6 an, timoun ap sizonnen anba kabann. Diferans ant lontan ak kounya. Lontan, jèn fanm te konn mete jipon, jip, epi kilòt ankò. Jèn fanm kounya yo mache toutouni. Kòman? W ap bay laverite wi. E ou menm, ban m diferans. Kaka k pral voye. Lontan, granmoun 43 an te konn mete kilòt ponpon. Kounya jèn fanm mete kilòt moustikè oubyen kilòt tanga. John retounen. Kounya jèn fanm mete kilòt moustikè oubyen kilòt tanga. Diferans ant nèg nan mòn a nèg lavil. Depi w manje lajan nèg mòn, se zonbi w ka peye l. Depi w manje lajan nèg lavil, se krab 100 dan w ka peye l. Sa w di m la a? W ap pale verite. Kòman? E ou menm? Diferans. Kaka k pral voye. Nèg nan mòn twalèt nan raje. Nèg nan vil twalèt nan sachè nwa epi fè parachit. John retounen. Nèg nan vil twalèt nan sachè nwa epi fè parachit.